Hello! Ok. Jodi a se 20, 25, 24, non 25 me 2023. And this month of May, mwa me sa, I have discovered a lot of things. But in that journey, nan pakou sa, nan chemen sa, it helped me discover and rediscover a lot of things. Li ede m dekouvri e redekouvri anpil bagay. Anpil bagay lakay mwen, anpil bagay nan antouraj mwen, nan anviwònman mwen, nan asosyasyon mwen, etc. But ou konnen sa ki danje, li danje men li se yon privilèj, se yon benediksyon, se yon opòtinite. Se lè ke w ap envesti nan tèt ou. Anpil fwa nou konn tande moun di w sa, ou gen defo, ou gen mès sa, nou pran l nan sans ki negatif. But technically, nan langaj ameriken an, defo oubyen mès, they looked at them as weakness. Yo toujou di weakness and strength. Se sa k fè lè w al nan travay, yo nan mande w ki weakness ou ki strength ou. Weakness nou, se defo nou, se mès nou. Spirityèlman, weakness nou, it's our sin. Weakness nou, it's our sin. So, defo nou, mès nou, se peche nou. So, li depan de ki langaj, nan ki kontèks ke w ap mete l. But, spiritual speaking, spirityèlman palan, lè ke ou mete tèt ou nan pozisyon kote pou ap dekouvri tèt ou oubyen redekouvri tèt ou, l ap yon challenge. E gen de fwa ke w ap bezwen itilize pwòp source of your resilience, kòmsi pwòp rezistans ou, pwòp kapasite ou abilite ou pou kapab redekouvri, dekouvri. Spirityèlman palan, w ap bezwen lapriyè, w ap bezwen meditasyon lapawòl. Ki pou ede w, ki pou ouvri w e ki pou disène w. Paske atravè disène an, ke w ap ka jwenn feblès lakay ou ki pèmèt ke asosyasyon ke w fè yo, e efè ki lakay ou yo, e bagay ki afekte lakay ou yo. But, sa ki enpòtan an jeneral, the point is that lè ke ou nan pwosès ke pou dekouvri tèt ou oubyen redekouvri tèt ou, l ap triggering people. Guys, se yon bagay mwen trape ki difisil e ki senp. Lè ke ou pran desizyon oubyen lè ke ou chwazi pou travay sou tèt ou, and then you set yourself apart, ou pran tèt ou mete l apa, wè kote w ap travay sou tèt ou, w ap travay sou konpetans ou, w ap travay sou abilite ou, w ap travay sou pou redekouvri tèt ou, pou dekouvri tèt ou. Meaning that matirite, kouraj ke lakay ou, fòs ou, epi eseye chanje negatif yo an pozitif, epi pran feblès yo chanje yo an fòs. But at the end of the day, nou tout n ap fè vi nou kote n ap gen ni feblès, ni fòs. Which mean we're going to live our life where we're gonna have strength and weakness, regardless. We're gonna go through life until the end of earth where we all as individuals gonna have strength and weakness. But the thing is, we have to ensure that our weakness does not become a burden to other people. Meaning that stop covering those flaws, stop covering those weakness with anything possible just to pou pa travay oubyen pou pa admit oubyen pou pa face them. But the thing is, in general, as an individual who's working on yourself, k ap travay sou tèt ou, doing all the things that you can do, the best that you can do, it's going to trigger people around you. It's going to trigger people that you associate with. It's going to trigger your environment. When you really decide to work on yourself, your mental health, to do the self-care that you need to supposed to be doing, lè w deside pou vrèman, vrèman, vrèman travay sou tèt ou, l ap trigger moun nan anviwònman w, nan anviwònman w. L ap trigger moun nan asosyasyon w. And you going to see behavior that's technically not you, but the association that you around, the environment that you around, block, covering, chemen pou ou, potansyalite w, konpetans ou, abilite w, tout sa. Lè w vrèman deside pou travay nan vi w, be prepared. Prepare w pou wè kòman l ap trigger people. People will see you as different. People will see you as you change. Don't take that in a negative way. People will not understand you. People will question you. People will have conversation about you. And you probably not going to be there. Most likely, you probably never going to find out. But your intuition, instinct ou, disèneman ap ede w konprann e konnen. And at that time, don't feel like you are the problem. Feel like that you are having a breaking through. Pa santi w ke ou se pwoblèm nan, santi ke w ap travèse. You having that breaking through. Like you breaking through. You breaking through that wall. I'm learning that. I found a book that talked about positivity. And it helped me discover and rediscover how, and it's helping me see things that's triggering in my environment. People that I associate with, people that I around with, people that I talk to. It helped me see and understand how some of our weakness is it's not our weakness, it's basically the association, the environment that we're exposed to. And be prepared. Be prepared. That's all I got to say. Be prepared. Bye. One more thing to add. After you be prepared, you have to understand. Fòk ou konprann, fòk ou ka reyalize e analize ke absòbe enèji e doulè, lanmou, sikatris, absorbing love, pain, trauma, energy from others on a daily basis can be very, very, very taxing. Can be very taxing. So, absòbe enèji, pè, doulè, sikatris, enèji, negativite de lòt moun, de yon anviwònman, de yon ekspozisyon nan yon atmosfè ke ou ap absòbe chak jou, kapab fè yon gwo, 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 gwo efè sou ou. So, se menm jan yon moun ki adikte avèk drugs, alcohol. Moun nan vin gon tolerans lakay li pou li, li vin depann de li. E tolerans sa vin fè l tounen depann de pwoblèm sa, epi pwoblèm sa vin, lè l pa jwenn li, li ba l yon manjezon. E manjezon sa ka fè l vomi, li ka fè l gen tèt tou di, li ka fè l gen tèt fè mal, li ka fè l gen feblès, li ka bay anpil, anpil, anpil efè. Se menm jan avèk ou menm. So, lè w ap absòbe enèji sa yo, lè w pa jwenn enèji sa, ou santi nèv ou li high because you need that. So that's why ou oblije redekouvri tèt ou. E lè w redekouvri tèt ou, se tankou se yon detox ke w ap fè. You detoxing yourself. W ap netwaye sistèm ou. E l ap bay de, you know, l ap trigger kèk bagay. L ap manje kèk manjezon. So, again, be prepared. Be prepared.